Se rakonte w ap rakonte. Sètènman. Se rakonte w ap rakonte. E kounya, Pyè moutre efektivman li an konesans de kesyon ti kanè a. Menm lè l pa vin ak orijinal la, men l vin ak yon kopi. Donk si misye vin ak yon kopi, sè ke ti kanè a egziste. E ti kanè sa pa nan men Martine Moïse. Nou gade byen kisa sa pwovoke. Donk sa tèlman pwovoke panik, Pierre Espérance maten an oblije bay yon konferans pou laprès. Fò moun yo konprann sa byen. Sètadi ke pandan Roudy Sanon eksplike ke se yon pakèt nèg li wè sou rezo a la k benyen pale de Pierre bagay, l ap ba yo bagay pou yo pale. Epi Roudy tou ba Pierre Espérance bagay pou l pale tou, paske Pierre Espérance oblije nan eksplike. Pierre Espérance oblije fè yon konferans de près maten an pou l di ke kanè a pa nan men l, se yon kopi l genyen. Alò ke byen avan, il ne s'agissait pas de copie. Puiske zanmi li te di ke kanè a, ti kanè Jovenel la, e nan men Pierre li ye. Men bagay la tèlman fè eko, Pierre santi sa ka tèlman poze pwoblèm pou li, Pierre vin eksplike ke kanè a pa nan men l, se yon kopi ke l genyen. Maten an, misye prezante yon kopi bay laprès. Men, l'arbre ne tombe jamais, le fruit ne tombe jamais trop loin de l'arbre. Si ou ka jwenn kopi a, orijinal la pa twò lwen. Si ou ka jwenn kopi dokiman an, orijinal la pa twò lwen. E menm si se yon moun ki ta ba w kopi a, kopi a li fèt de orijinal la. M kwè m tande Pierre di ke e lajistis ki ba li l. Bon, kòm se dcpj ki t ap mennen ankèt la, ann ta di se dcpj ki ba li kopi a. Men m di nou wi, il ne s'agissait pas de copie. Roudy Sanon pa t di se yon kopi. Li te di kanè a nan men Pierre Espérance. E Gougous te eksplike se yon kanè k pèdi, ke y ap chèche, yo pa janm konn kote l ye.